Chers amis, bonsoir, bonjour, bon aprèmidi, se Robert Magic. Nou pral fè yon rale sou nimewo, paske m konnen anpil nan nou jwe loto, nou jwe bòlèt, gen anpil nèg ki jwe woulèt nan kazino. M pral fè yon rale sou nimewo, epi m ap fè nou konprann nimewo, w ap konprann nimewo pi byen. Sa pou konn de nimewo, se pa moun ki envante nimewo. Lè w wè 1 an, se pa yon moun ki envante l, li dans la nature. Gen 10 nimewo sèlman, de 0 a 9. So, se pa moun ki envante yo, fòm yo tou dans la nature, se dans la nature yo jwenn 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, sa pou konnen, depi w fin depase 9, lòt nimewo ou jwenn yo, se kamouflaj yo ye. Pa egzanp, lè w jwenn 10, 11, 12, 13, 14, 4824, 6275, sa yo se kamouflaj pou yo avegle zye w, men les vrais numéros se de 0 a 9. Pa egzanp, ann pran 6, n ap pran chif 6. Lè w gen 6, ou gen 15, se menm bagay, paske 1 et 5, 10. Non, 1 et 5, 6. Ok? 1 plis 5 egal a 6. Se 6 toujou. Lè w gen 24, 2 et 4, 6, se 6 toujou. 33, se 6 paske 3 et 3, 6. Èske w konprann? Lè w gen 42, 42 se 6 paske 4 et 2, 6. Lè w gen 51, 51 se 6 paske 5 plis 1 egal a 6. Lè w gen 60, 60 se 6 paske 6 plis 0 est égal à 6. Sètadi, si w pran 8, ok, 17 se 8, pa egzanp, 1 plis 7 est égal à 8. Lè w gen 26, 26 est égal à 8, paske 2 plis 6 est égal à 8. Lè w gen 35, 35 se 8, 3 plis 5 est égal à 8. Lè w gen 44, 44 se 8. So, si w konprann pattern sa, pattern nan, w ap konprann nimewo pi byen lè w ale nan kazino, pa egzanp, si w ap jwe woulèt, 24 sòti, pa wè l 24, se 6 ki sòti, ok? Lè 55 sòti, se 1 ki sòti, paske 5 plis 5 est égal à 10, 1 plis 0 est égal à 1. Se pou konprann pattern sa byen avan nou antre nan plis detay. Chif n ap pran ki trè enpòtan, se yon chif ki trè trè enpòtan, gen anpil moun ki konsantre nan 6, yo di 6 se chif dyab, 7 se pèfeksyon, men chif ki pèfeksyon, pou nou ta di pèfeksyon, se nimewo 9. Ok, nou pral fè yon rale sou nimewo 9, ou pral wè ke 9 ekstrèmeman enpòtan. Premyèman, lè ou adisyone 1 a 8, li ba w 9. Ok, li p ap ba w 9 jan w panse a pou l ba w 9 non. L ap ba w yon, li gen la ba w 4 nimewo, ou adisyone 4 nimewo yo, yo pral egal a 9. Pa egzanp, si w jwenn 45, w ap di 4 plis 5, li est égal à 9. Si w jwenn 720, si ou jwenn 720, w ap di 7 plis 2 est égal à 9, 9 plis 0 est égal à 9. Èske w konprann sa m ap di w la? 9 tèlman enpòtan, nenpòt nimewo ou miltipliye pa 9, li ba w 9 ankò. Tande byen wi, nenpòt nimewo ou miltipliye pa 9, l ap retounen ba w 9 ankò nan yon lòt fòm. Pa egzanp, 9 fwa 0, 0, 0, 0, li ban m 9. 9 fwa 1, 9, li ban m 9. 9 fwa 2, 18. 18 ban m 9 ankò, paske 1 plis 8 est égal à 9. 9 fwa 3, 27. 2 plis 7 est égal à 9. 9 fwa 4, 30, 30, 36. 3 plis 6, li est égal à 9. 9 fwa 5, 45. Ou konprann? 9 fwa 5, 40, 45. 4 plis 5 est égal à 9, 9 ankò. 9 fwa 7, 63. 6 plis 3 est égal à 9. 9 fwa 8, 72. 7 plis 2 est égal à 9. 9 fwa 9, 81. 1 plis 8 égal à 9. So, kèlkeswa yon nimewo ou miltipliye pa 9, w ap jwenn 9 ankò. Paske 9 la, li trè enpòtan. Epi. Si ou adisyone 9 pa 3, 9 plis 3, l ap ba w 3 ankò. Si w adisyone 9 plis 7, l ap ba w 7 ankò. Pa egzanp, 9 plis 7 est égal à 16. Li ba w 7 ankò. 1 plus 6 est égal à 7. Si w mete 9 plis 3, l ap ba w 3 ankò. 9 plis 3 est égal à 12. 1 et 2, 3, l ap ba w 3. So ba so fòk ou konnen yo. Pa egzanp, si w adisyone 9 plis 8, l ap remèt ou 8 ankò. 9 plis 8 est égal à 10, se 17. 1 plus 7 est égal à 8. Chif 9, li dans la nature. Si w obsève byen, w ap wè yon pye kokoye, yon pye kokoye, yon pye palmis, yon pye bwa, si w t ap pran chif li, se e 9. 9 nan toute la nature. Lè w ap jwe boul, boul la, se yon 9 li ye. Se 3 chif ki menm, 0, 6, 9. Ok? Menm si ou wè boul la won, depi w mete l atè a, li vin tounen 9 paske li nan envizib. Sètadi, foutbòl nou renmen anpil, mwen renmen gade foutbòl, yo rele l soccer an anglè. Se yon e 9 nèt, bon, gadyen an, kan gadyen an, li sanble avè 9. Si w gade kan gadyen an byen, liy nan ki pou fè 9 la, li envizib. So, tout pas nèg yo ap fè yo, se a 9 nèt, se chif 9. Pa egzanp, chif 9, se yon towo li ye. Ou konprann? Li trè enpòtan. Yon manman, li pote yon timoun pou 9 mwa. Se yon bagay ki trè enpòtan. Si yo pa pran timoun nan nan 6 mwa, y ap pran l nan 9 mwa. Se 6 avèk 9 ki menm chif, youn dwat, youn tèt anba. So, chif 9 la, ou jwenn li dans la nature nèt, si ou obsève, w ap wè anpil desen, anpil bagay, li sanble avèk chif 9. Pa egzanp, genyen 720 è nan yon mwa. Gen 720 è nan yon mwa, li egal a 9. 7 plis 2 est égal à 9. Si w gen 720 w adisyone l, li ap egal a 9. Genyen 43 200 minit nan yon mwa. 43 200 minit nan yon mwa, si w adisyone tout chif yo, l ap ba w 9 ankò. Genyen 25 milyon 92 mil segonn nan yon mwa. Gen 25 milyon 92 mil segonn nan yon mwa. Si w adisyone 25 092, l ap ba w 9 ankò. Gen 1440 minit nan yon jou. Gen 1440 minit nan yon jou. Si w adisyone 1440 la, l ap ba w 9 ankò. Gen 86 400 segonn nan yon jou. Nan yon jou, gen 86 400 segonn. Si ou adisyone 86 400, 8 plis 6, li egal a 14, lè est égal à 14, 1 et 4, 5, 5 plus 4 est égal à 9. So, sètadi 9 la, se yon chif ki ekstrèmeman enpòtan. Tout kote ou pase dans la nature, w ape jwenn 9. Paske lè w gade yon zoranj, zoranj la, se yon sèk li ye, li se yon 9. Ok? Paske li tou won. Kèlkeswa fwi ou pran, lè w ap gade ke yon pòm, depi w yon sèk, ou mèt konnen li se chif 9. Paske lè pyebwa a te men l grandi, pyebwa a grandi menm jan a yon chif 9. Li monte dwat, apre sa, li vin fè fèy, li vin fè ke yon sòt de kouwòn, c'est le chiffre 9. Lòt bagay ankò, n ape di de chif 9. Chif 9, li se kòmansman e li se lafen tou. Pa egzanp, nou an 2014 la, 2014 li est égal à 7, paske se chif 7 li ye. Kòm mwen te di w, kèlkeswa nimewo ou wè a, adisyone l, li sipoze ba ou de 0, de 1 jiska 9. Pa egzanp, 63, se yon kamouflaj, se yon blòf li ye. 63, li est égal à 9. E 6 plus 6 plus 3 est égal à 9. Pa egzanp, si mwen menm, mwen fèt le 24, mwen fèt, se 6 li ye. 2 plus 4 est égal à 6. So, si w bezwen konnen ki chif ou, chak moun sou latè gen yon chif. Bon, gen moun ki gen menm chif. Si w bezwen konn chif ou, pran ane ou fèt la. Adisyone l, pa egzanp, mwen fèt an 1959, mwen adisyone 1 plis 9 plis 5 plis 9. Apre sa, mwen fèt le 24, mwen adisyone 2 plis 4. Apre sa, mwa, lè w adisyone tout, ou vin fè l tounen yon sèl. Chif mwen se 1. Ok, chif pa mwen se 1. Paske mwen fèt an 1959, mwen adisyone tout, li ban m 24. 1959 ban m 24, 2 e 4, 6. Mwen fèt an jiyè, ki setyèm mwa. Ok, 6 plis 6, li est égal à 12. Ok, 12 plis 7 est égal à 9, 1 plis 9 est égal à 10. So, chif mwen se 1 li ye, 0 plis 1 est égal à 1. M ap reprann ankò, mwen fèt an 1959, lè m adisyone 1 plis 9 plis 5 plis 9, li ban m 24. Mwen fèt le 24. So, mwen adisyone 2 plis 4, 2 plis 4, li ban m 6. 6 plis 6 est égal à 12, plis mwen fèt le 7 jiyè, ki setyèm mwa, li ban m 19. Lè m jwenn 19 la, mwen di 1 plis 9 est égal à 10. So, chif mwen se 1 li ye, se konsa pou w jwenn chif ou. So, gen anpil sekrè ke nan chif yo. M ap vini avèk yo, epi nou ap pale plis. Se te Robert Magic. So, kenbe la. N ap vini avèk plis pawòl, pawòl ki ap ba nou konesans, k ap ban m konesans tou, epi l ap ba w konesans tou. Kenbe la, frè m.